Bidimi. Ou konnen pa m tande sa. Ou konn kiyès ou pral marye? Oh, m konn, oh, sa ou pa konnen. Nèg la bay pwoblèm wi, Jodi. Ki pwoblèm misye ap bay konsa? Nèg la vle avèk yon fanm vyèj pou l marye, tande. Epi li bezwen yon fanm vyèj e Christoo la l pran. M sezi. M poko janm sezi konsa. Christoo tèlman plen Christoo. Se zafè ri, men se vrèman malere. Frape 1030 Christoo se blap, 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 blap. W ap tande bal reponn boum, boum, boum. Gade, ou pa gade galon dlo wi. Gade dlo wi. Galon dlo koule ankò wi. Koule. Bidjimi. Aba Christoo katè a. Adye manman. Adye manman. Gen de chantè pale. Christoo manman baz. Gen de chantè pale. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Pa ka pa esplike. Ou konnen e vrèman defo nou. M ap priye nou an gras, silvouplè. Kisa? Pa di lòt moun sa non. Non, manto, di sa. Oh men mezanmi. Sèl Petrovil m gentan di sa. Sèl Petrovil. Delma pou mwen Sa w di konsa? Sèl Petrovil m te gentan gade m di konsa. Anben kite m di nou bagay la non. Enben pale. Iwoni, Bidjimi. On mennaj mwen m genyen kounya la m ap renmen avè l. Wi. Sa k pral marye avè w la? Wi. Nou konn bagay la Christoo, ou pa bezwen eksplike nou non. Li bon. Ah ah. E de chantè pale. La pa la. La pa la mwen. Ou chaje tou. Christoo, oh oh. Ou gon kanal Christoo. Men poukisa nou konnen m ap di nou sa? Silvouplè mesye, ede m non. Nou pa konn kote yon bon klinik ye nan zòn nan? Oh oh, ou konnen nou. Ah, pa nou Christoo. E nou wi, nou lestomak glise la. Christoo ap pran yon remèd kòmsi pou l fè pitit, kòmsi m potko pèdi ditou. Oh oh, Christoo ap pran Christoo. E jèch w ap fè, ou konn lopital yo byen. Lè w pral jete timoun ou konn kote pou jete. Men sa w ap di konsa, pa w ap mete m nan lari. Ok Christoo. Ou konnen ke, ann ale, ann ale. N ap mennen w kote Christoo. A kondisyon w ap peye nou wi Christoo. Wi m ap peye nou. Pou n pa gaye l. E gen kòb pou ban nou. W ap peye nou pou n mennen w kote a, w ap peye nou pou nou pa gaye nouvèl la. Ebyen si m pa gen kòb, nou p ap ka ede m? Ebyen, misyon enposib. W ap pete la. W ap pete. W ap pete. Yoni, Bidjimi, se pa mwen. Tèt li gèlè pa klè. Silvouplè, m di nou pa di lòt moun sa wi. Pa di, m p ap di moun sa mwen. Depi w peye nou, m p ap di. E sèl moun Dèlma w ap di. Ok, ban m di w yon bagay. Sèlman depi w ban nou yon gato pou kò nou. Yon gato. Ebyen, ok, ok. N ap vin nan resepsyon an. Kounya m gen materyèl yo la e jwe m ap jwe avè yo, m pa janm ka travay isi. Ti mesye pa ensekirite sa. E de chantè pale. Ay mesye. Pa rès kike isi mesye. Bòs, bòs, leve w, leve w, leve w. Misi, misi, misi. Leve, leve. Leve. Nou pote travay ba ou, travay ba ou. Ki travay? E de chantè pale. Nou mennen w, nou mennen w. Pa rès kike isi mesye. Ou pale de nou la wi. Ah, men wè, wè, travay, travay. Yo di m konsa, ou prepare anpil tou wi. Sèlman m pa bouche tou rat non mesye. E de chantè pale. E travay kòb m fè. Pa rès kike isi mesye. Ou wè kòb? E isi. Kanal wi. KPK. Wi. KPK. Ban m di w, ou wè, gen tout dèyè. Gen tout bagay. Wè, sa wè laj. Laj. Wè, vin redwi yo pou nou. Paske nou pral marye, nou pa vle pèdi nèg lan. Fèmen bwa konsa, hein! Finalman. Ala woun bade. Ala woun. Vin pran mezi, pran mezi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Oh, la pou pran mezi. Ann ale pran mezi 3 mwen. 3 pou pran. Mezi 3. M pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Sa nenpòt 16 pye. Bon, bon, Bidjimi, Bidjimi. Oh, sa bay mwen ti 16 pye. 16 pye. Nou pa konn tou Christoo frè, mezanmi. Eh, bagay Christoo nenpòt 70 pye. Pa renmen, pa renmen del. Nenpòt 100 pye. Eh, pa mwen. Eh, talè, m di w. Ou bay manti bòs la. Eh, ou bay manti bòs la. Ki tou, ki tou, ki tou. E de chantè pale. Nou pa konn tout bagay, mesye, m mezire, m di nou e 16 pye. Ou pa bon bòs. Gen mò.